Tande, èske w konnen gen de moun ki gen w nan lavi, fò l pèdi w pou l konprann enpòtans ou? Lè m di fò l pèdi w la, se pa yon poz non pou w pran, ou pa yon piblisite. Ale nèt, trase yon egzanp. Paske gen anpil nan nou k ap gad videyo sa a, nou sibi twòp, nou tann twòp. Nou tèlman tann nou tounen pwa tann. N ap tann kilè pou l chanje, n ap tann kilè pou l grandi. Ban m di w yon ti bagay. Sispann jwe wòl fixer upper nan lavi yon seri de moun ki pa gen okenn dezi pou yo chanje. E if you wanna be a fixer upper, become a real estate investor. Sispann ap kolekte yon seri de vye kay nan relasyon. Paske gen yon pakèt moun, se vye kay kraze yo ye. E gen anpil nan nou k ap fè sa, nou pa menm reyalize n ap fè sa. Tande, gen moun ki non sèlman pa gen ase de kapasite pou l konprann sa w vo,